ka viv nan peyi a menm non. Bon, mwen menm, wè, si tèlman gen pwoblèm Ayiti nan moman la, tèt mwen grate m chak maten m leve son pwoblèm. Pwoblèm li ye, monchè, ou pa ta, ou pa ta cheri a, ou pa ta cheri a. Ou wè se menm nèg mwen. Kòman nou soti ou menm? Kò sa fè sèlman. Ras ki fè sa pase. Li pa pou fanm kounye a, epi l ap pou fanm ase, l ap pou fanm nan nenpòt se. Ou wè se menm sa. A kiyès n ap pale avèk mesye? Bon, mesye. Ou konnen, ou konnen. Avè m n ap pale, èske avè m n ap pale? Ou konnen misye? Mwen m pa konnen misye. Non, ou pa t ap ka konnen m, ban m di w bagay ou menm. Depi semèn nan m tande yo di m konsa w gen pou wonfle m, ou gen pou frape m atè. Ou wè sa m ap di w la frè? M pa konn pran presyon nan men nèg. Ou wè m pa janm pran presyon nan men nèg. Se sa nou pran nèg, pran nèg la nou menm. Epi sa w gen w ap ban m kou? Èske w ap ban m kou? Ba yo di w ap frape m atè sa mare sa. Yes. Ou vle ban m kou? Mare sa. W ap ban m kou menm. Non, poze w tande zanmi. Poze w tande zanmi. An nou poze w tande zanmi. Poze w tande zanmi. An nou poze w. W ap ban m kou? Ou sa w ap ban m kou? An nou poze w 2 segonn. An nou poze w 2 segonn. Poze w 2 segonn. Poze w 2 segonn. 2 segonn. Poze w. Ban m kou non. Ti bwase m ap frape l atè. Ti bwase m ap frape l atè. Wi, m ap frape w atè 2 segonn. Sa w vle fè? Sa w vle fè? Mwen m ap frape w atè. Sa w vle fè? Sa w vle fè? M ap frape w atè. Wi, m ap frape w atè. M ap frape w atè. Sa w vle fè? Sa w vle fè? Sa w vle fè? M ap frape w atè.